Kote nou? Men mwen. Bonsoir ou bonjou nan lè nap koute a. Jodi a m retounen ankò pou nou kap fè yon ti pale. Mezanmi, nap gade sa kap pase nan lemonn se tèt chaje. Bagay yo se gwo rèl, gwo anmwe. Mezanmi nou wè kounya bagay yo vin ap dejenere anpil sitou Ozetazini kote li vle an tèt de klasman nan moun kap enfekte. Koulye a si ou pa mete mask ou sijè pran tikè nan men lapolis ou pap menm ka rantre nan store yo. Nou gade, nap fon ti koudèy nan peyi nou Ayiti, nou gade nou wè moun yo manke pran sa o serye malgre leta gouvènman ap ba yo mo dòd yo pa yo pa vle respekte sa yo pa kwè mezanmi fò nou pa rete nan kad barbari a ankò non mezanmi nou pa yon pèp ki tèlman barbar poukisa nap fè sa malgre nou se yon pèp ki edike se kòmsi nou pat janm edike vre mezanmi an nou sispann sa lè yo di nou 6 mèt de distans oubyen 6 pye fò nou respektel fò nou mete mask la. On sèl bagay, mask kap soti an Chine yo, m pa fè yo konfyans. Paske map gade nan videyo, kote yo tap fè mask yo, moun kap pase yo anba pye. Sa pa fè sans pou nan mete mask sa yo, yo ka enfekte. On sèl bagay, prekosyon pa kapon. Anplis de sa, m te toujou vle, m te toujou di nou, Atansyon, fòk nou bouste sistèm iminitè nou. Nou kab fè yon seri de ji, yon seri de te k ap pwoteje sistèm nou. Pa egzanp, mwen menm la, m gentan bwè, m gentan bwè yon ti ji pou nan sistèm iminitè, pou sistèm iminitè mwen, pou m ka bouste l. Paske w konnen m se yon moun ki dyabetik. Dyabetik yo toujou se yon moun ki, kòman w ka di sa ankò menm? Moun sa yo se moun ki sansib, li fasil pou ou. Tèl ke pa egzanp, men yon ji, ou wè? Detox, detox, detox. Ou kap wè l, detox la, li bon pou sistèm ou. L ap rete tout, l ap netwaye sistèm ou, ki sa, ki ta gen toksik ladan l, bay toksin yo. L ap retire l. Nou wè sa, immunity. Nou wè ji sa, se peti li byen nou ka pa jwenn li Ayiti. Se yon ji ki vann chè tou. Pa tèlman chè kòm nou panse. Men pou Ayiti l ap chè. Kon nou wè l la, youn vann prèske 4 dola. Ok, nou gen sa ankò, se longevity. Si m t ap di longevite. Longevity sa, se yon bon ji li ye pou sistèm toujou iminitè. M te konn toujou ap di nou, bouste sistèm nou, paske si nou pa bouste sistèm iminitè nou, nou pap ka rete anba maladi sa. Ou konnen lè kowonaviris la pran w, se respire, li bouche sistèm respiratwa w, ou pap ka respire. Mwen m gentan bwè youn deja nan yo. Immunity, m gentan bwè youn deja. Yon sèl bagay, nou bezwen lòt medikaman ki pou ede nou. Nou gen zen, nou wè? Zen sa nou ka pran l on grenn oubyen 2 grenn pa jou. Nou genyen vitamin C a. Vitamin C a ou ka pran pou plis, ou ka pran 2 grenn pa jou. Sètadi 500 miligram, ou ka pran 2000 miligram. Selon jan sistèm ou ye. Yon moun ki byen potan, ki byen anfòm, sistèm li anfòm, ou pa bezwen pran tout sa. Nou gen ankò vitamin D a, kòm m te di nou oparavan, moun ki pa pran ben de solèy yo, ou ka pran l tou. Tèlke mwen m pa tèlman soti nan lari, ou konnen mwen m pè, paske m pa soti. Depi m soti, m toujou mete mask mwen, jis pou pwoteje nen m avèk bouch. Se sa k pi fasil, se sa k pi difisil. Paske konnen lè moun nan etène oubyen estène kòm nou di an kreyòl la, li ka pati menm 10 fit ale, lè sa l ap rete dan lè an la, l ap pran yon nonm de tan. Lè sa ou menm ou vin pase la, w ap pwopaje ladan l. Enben se sa k fè, ou genyen pwobyotik sa, li bon tou. Youn nan ji sa yo tou m montre w lan, li se pwobyotik tou. Tout sa yo se pou bouste sistèm iminitè nou. Anplis, Ayisyen parèy mwen yo, nou menm k ap viv ann Ayiti, fè nou pran prekosyon. Lè gouvènman oubyen Leta ban nou yon modòd, fòk nou respekte l. Pa fè tèt di. Pa kite se sistèm politik k ap antre nan nou, k ap aji nan nou menm pou di nou non, pa gen maladi vre. Pa koute moun, pa okipe moun koulye a. Okontrè, nou te ka fè apèl a senatè, depite, tout gran, tout nèg ki nan politik e moun ki pa nan politik, nan sistèm prive, nan sistèm prive a tou. Fò nou ka ede pèp la, ede yo nan fason nou kapab. Paske nou wè, nou an danje. Ayiti pa gen lopital. Ayiti pa gen lopital. E m konnen gen lopital Pòtoprens ki kòmanse depi, m kwè, depi 2016 ou 2017. Lopital la la, yo pa janm fè anyen avè l. Men poukisa? Nou bezwen lopital. Si maladi sa kòmanse pwopaje vrèman an Ayiti, kisa nou pral fè? Nou pa gen remèd, ou pa gen klinik, ou pa gen sant de sante, anyen. Kòman nou pral fè? Ni ou pa gen doktè. M ap gade la Etazini, moun yo gen difikilte, se konstwi y ap konstwi lopital la menm, konstwi lopital mobil pou mete moun. M pa di w se ti Ayiti ki pa gen anyen, ki yon ti poul dè manman, ki pa menm yon bon ti poul ki gen fòs menm. Mezanmi, otorite yo, gran fonksyonè yo, gade kisa n a di pou peyi a. An nou pa kite peyi a antre nan bouch, nan bouch kavo a. Menm lè l ta kanpe devan bouch kavo a, pa kite l tonbe anba. An nou fè, an nou kreye mwayen pou nou leve l. Ayiti, Ayiti ka pou l leve byen wo ankò. Paske nou gen dekwa. Ayiti ka pran swen plizyè lòt peyi ankò. Mezanmi, se paske nou pa gen yon bon gouvènman vrèman ki pou ta dirije. Nou wè se, si nou wè se gran peyi yo k ap dirije Ayiti. Malgre sa, Ayiti te ka yon bagay, men nou wè li pa gen zanmi vre. Men lè y ap di yo se zanmi Ayiti, se pa vre. Gade kòman y ap depòte Ayisyen, tout kote y ap depòte Ayisyen. Sa fè wont. Mezanmi, an nou pran konsyans de nou, senatè, depite, tout moun yo, gran fonksyonè yo, degaje nou, wè sa n a di pou pèp la. Pèp la nan gran bezwen. Li nan bezwen imanitè. Se kòmsi se yon gran fleo k ap pase la. Mezanmi, an nou konnen kisa pou nou fè. An nou pa deranje. Nou al Afrik. Yo chwazi peyi nwa yo pou y al eseye vaksen. Lè nou gade nou wè, gade moun k ap mouri an Frans. Gade moun k ap mouri Etazini. Gade moun k ap mouri an Itali. Gade moun ki enfekte pou yo wè se nan Afrik an globalite. Afrik sèlman, tout Afrik la. Nou konnen Afrik la se yon kontinan. Apèn 200 moun ki mouri, se la yo pral eseye vaksen. Mezanmi, ki pa bon. M ka fè nou koute yon Afrikèn, kòman li t ap pale. M ap montre nou youn pa youn pou nou wè kòman li t ap pale. Bon, tout le monde est au courant de ce qui se passe actuellement. Vaccin, coronavirus, Afrique, c'est le mot-clé. J'ai vu tout le monde crier au drame face aux propos tenus par ces deux médecins. Même certains Occidentaux ont fait des vidéos pour exprimer leur mécontentement. Tout le monde a partagé cette vidéo pour dire que nous, Africains, nous ne sommes pas des rats de laboratoire et nous ne voulons pas de ce vaccin. Comment expliquer qu'en Italie, il y a 14 000 morts? En France, il y a 5 000 morts. En Espagne, il y en a 11 000. Mais en Afrique tout entière, il y a 200 morts. Mais c'est là-bas qu'ils veulent commencer le vaccin. Le plus choquant est que pendant qu'on se révolte, voilà un médecin africain qui prend la parole. Vers le mois de juillet, août, nous pourrons commencer déjà à avoir des essais cliniques. Ebyen, kòman nou wè sa, mezanmi? Sa pa fè sans. Y a pafwa yo konn achte doktè yo tou, peye yo gwo lajan, jis pou yo kab eseye vaksen yo. Men kouman fè se sou nwa? Si w al fè sa an Afrik, Ayiti, fèt atansyon. Mesye Jovenel, mon prezidan, fèt atansyon. Mesye Agenor Cadet, ki responsab, e se li menm ki minis edikasyon nasyonal, un homme très connu. Nous avons vécu des temps ensemble. Yon sèl bagay, an nou pran prekosyon, an nou pale jèn nou yo, paske nou pa ta vle pou y al eseye vaksen sa sou yo. Gen timoun ki gentan mouri nan vaksen an, gen moun ki malad, li pa bon. Minis nou yo, an nou pran prekosyon avèk peyi a, avèk popilasyon an. Pa kite yo fè sa avèk popilasyon nou, paske nou pa an gran nonb deja. Nou pa gen kote lopital pou nou resevwa moun sa yo. An nou fèt atansyon. Mezanmi, sa vrèman di. M k ap fè nou koute yon lòt ekstrè ankò de yon lòt Afrikèn, de yon lòt Afrikèn ki pale de sa ankò. Fòk m ta fè nou ban nou ekstrè de li ankò. L'homme africain n'est pas un animal. Nous ne sommes pas des cobayes de vos labos pour que vous commenciez vos tests sur nous. Ça fait des siècles que vous nous testez. Écoutez attentivement. Que vous nous faites souffrir. Depuis que vous avez découvert que le continent africain était le jardin d'Éden, vous ne voulez pas nous lâcher. Nous souffrons, mais nous sommes en train d'enrichir plusieurs. Nous mourons de faim, alors que nous nourrissons plusieurs. Quelque chose m'a fait rire il y a quelque temps. 23 Italiens retrouvés clandestinement sur un port nigérian. Ah, depuis quand l'Italien rentre clandestinement au Nigeria? Parce que vous voulez aller vous réfugier en Afrique maintenant? Il n'y a pas très longtemps, sur vos côtes, vous chassiez les migrants de vos côtes. Votre premier ministre a dit qu'il ne voulait plus. Il en avait marre de cette invasion africaine sur ses sols. Nous avons vu un migrant noir mourir dans les eaux de Venise sans que personne ne lui porte secours, parce qu'il était noir, parce qu'il était africain. Nous avons tort parce que nous sommes africains ou parce que nous sommes riches de nos sols, parce que nous avons de quoi manger et de quoi nourrir toute cette planète. C'est pourquoi l'Africain souffre. Mais Africain, laisse-moi te dire que tu es fort. Laisse-moi te dire que tu es vaillant. Laisse-moi te dire qu'il en faudra beaucoup plus pour te vaincre. Ils ont essayé de nous décimer par l'esclavage. Ils n'ont pas pu, nous sommes encore là, et plus nombreux que jamais. Ebyen, mezanmi, e nou wè sa, se yon bagay ki dwòl. An nou met tèt nou ansanm. Ayisyen, Afriken, an nou met tèt nou ansanm. An nou ini nou. Paske nou wè n ap viv nan yon dènye tan. Labib te predi anpil bagay. Li te gentan predi anpil bagay. Men, yon sèl mo m vle di nou, toujou kenbe nan tèt nou, mete konfyans nou nan Bondye. Paske se li menm sèl k ap di yon mo. Menm lè anpil moun ap di se yon gè de viris, yon gè de viris. M pa ka fin di wi, m pa ka fin di non. Men senpleman, an nou kenbe dinyite nou kote nou va pase Ayisyen. Se pa yon moman kounye a pou n ap soti kite peyi nou, pou n al refijye nan lòt peyi, li p ap bèl pou nou. Paske nou wè kote nou pase, nan nenpòt peyi nou pase, nenpòt bagay ki pase mal, se Afriken ki pote l, se Ayisyen. Fò nou fè valè nou, paske nou se òm de valè. Nou gen kapasite. Yo konnen Ayisyen trè byen, se yon èt ki vrèman entèlijan. Men, an nou pa fè sa ki pa sosyab devan lòt nasyon yo. Fòk yo respekte nou. E anpil Ayisyen kote yo pase, yo respekte yo. Si n ap gade, nou gen doktè Gous Angelo Gous, yon iwològ ayisyen. Yo respekte l anpil. E se li menm k ap fòme anpil lòt ameriken, anpil lòt nasyon. Yo respekte l. Sa fè m kontan lè m wè sa. Se doktè m li ye tou. Yon sèl bagay, an nou kenbe dignite nou. An nou pa dekouraje menm lè nou wè bagay ap pase mal. An nou met tèt nou ansanm. Gen anpil bagay m ap tande tou. Sa k ap pase nan peyi a, y ap bay Jovenel, prezidan Jovenel pote chaj la. Non. Moi je dis non, sa pa ka fèt. Se pa li sèl k ap dirije. Se yon komite ki la. Li pran yon komite ansanm avè l. Se menm jan nan legliz. Gen yon pastè, men li gen yon komite avè l k ap dirije ansanm avè l. Paske li pa ka fè tout bagay pou kont li. M t ap gade nan videyo ankò. Moun y ap bay separe manje, anpil moun ap plen machin yo sak diri ki pa bon. Moun ki bezwen l lan, yo p ap jwenn li vre. Sa pa fèt. Je me rappelle, lorsque j'étais en Haïti, m te genyen kondisip mwen. M pa bezwen fè alizyon a kenn moun. Se te sou prezidan Aristide. Yo t ap separe lajan. M gen menm kondisip sa, li mande m lakay mwen pou l vin separe lajan. Li separe, m bay yon chanm, l ap separe lajan bay tout moun. Gen moun ki gen non sou kaye a ki pa menm gen anyen nan katye a. Yo vin chèche kòb la, li pa menm ba yo. Okontrè se o blan l tire, mezanmi, sa pa fè sans. O blan l tire. Sa te grandman etone m. E pou otan, m gen moun m byen avè yo tou, ki gen kapasite, ki gen mwayen. Anvlòp blan pa jwenn yo lakay yo. Mezanmi, an nou kite sistèm sa. Pou m ba w reyalite a plis, menm mwen ki te ba l chanm nan pou l separe lajan, si l te ban m yon peni, sa rele 5 kòb chada, m ta di mèsi Bondye. E m pa t gen anyen lè sa tou. Men, sa pa fè sans. M vle pou yo kenbe dignite yo. Lè yo bay yon bagay pou bay moun, Nou konnen pa gen moun ki pap janm pa fè, pap janm pa gen yon bagay pou li menm. Men, fòk ou ba li, fòk pèp la wè w ap ba li. Fò nou aji, kòm yo toujou di nou, avèk transparans. Fò nou sansib pou frè nou avèk sè nou. Si nou wè nou ka manje, gen yon lòt frè pa ka manje, ede l. Pa kite l mouri ak grangou, pa kite l mouri de fen. Menm lè nou konnen Ayiti nou pa plante, vant nou se nan men Sendomeng li ye. Se paske pa gen vrè responsabilite. Nou pa pran, nou pa teni kont de bagay yo. Men, jodi a, ti pawòl sa m ban nou yo, m ta swete pou nou kenbe yo. Pa lage yo, paske yo bon pou nou. Y ap bon pou nou, Ayisyen. An nou len ede lòt, an nou youn pote pakèt lòt, menm jan Labib di l la. An nou pa imilye frè nou, an nou pa imilye sè nou, nou gen menm san. Nou se Ayisyen, Ayisyen natif natal. Sèl bagay m ap di nou ankò, an nou pa dekouraje, an nou respekte prensip yo, an nou respekte Leta. Si yo di nou kouvrefe, asepte. Pa al batay, pa al tiye frè nou, se nou menm, se Ayisyen nou ye, an nou met tèt nou ansanm, an nou fè yon feso, an nou rete nan linyon, kòm linyon, kòm nou di linyon fè lafòs, an nou fè fòs la vrèman. San dout, Bondye va montre nou chemen ki bay lavi a. Antouka, mwen rete la avè nou, mwen swete pwochènman ankò n a pale. Salut à tout moun. À bon entendeur, salut. Bon m di w.